Zanmi entènot yo, enben wi, e se lapolis ki mete pye yo atè. Kote ke ti mesye yo di nou fò nou pridan anpil nan moman la paske e ti mesye ak zam yo, zèl sapat yo, yo pa nan jwèt nan moman ke n ap pale a la. Men lapolis te gentan vin pote sipò yo vini pou te vin nan rann popilasyon an e pou yo popilasyon pa dekouraje paske yo menm yo te oblije vin pran, yo te oblije vin deplase pou te vin nan sekirize popilasyon k ap kite lakay li, ki pa konn kote yo prale. Lè w gade se ti pakèt, se ti pakèt, anpil bal k ap chante nan moman ke n ap pale a la. Men ti mesye bri yo, ti mesye dcpj yo te gentan vini, vin nan perimèt la pou te gade kòman sa ye, moun yo a malèt yo k ap deplase, yo pa, san yo pa konn kote yo prale, men vwala, yo pa konn kote yo prale. Men nou tout anba a gentan pa bon la menm, prèske tout zòn nèt nan peyi a, wi, prèske tout zòn nan peyi a nèt sekirize, gen bandi ladan, se prèske se bandi k ap feraye nan tout zòn nan, nan tout zòn nan perimèt Channmas la. Jan Izo te anonse l la, li pral mache sou polisye yo mes chers amis la famille. Nan moman n ap pale la a, se gwo kouri ki genyen nan aire métropolitaine nan spesyalman o nivo ebyen de Magloire Amboise, o nivo de Chandmas, gen anpil kouri, ti mesye bri yo oblije mete pye yo atè pou yo kapab kontre kare Izo anndan Vilaj de Dye ki met tèt li ansanm avèk yon nèg tankou mes chers amis la famille Ti Lapli li menm ki se konfrè li, zanmi li, frè dam ni nan Gran Ravin. Kisa dosye a ye? M pral baw detay, m pral eksplike w, m pral di w kisa bagay la egzakteman, m pral eksplike w de fil an egwi poukisa ebyen anvayisman sa li fèt o nivo de Chandmas maten ebyen jedi 29 fevriye a byen bonè kote nèg ak zam san fwa ni lwa nèg ak sapat yo, yo mete pye yo atè a, yo di yo menm destinasyon pa lòt kote se anndan palè nasyonal yo pral chita kòm ebyen yo te wè videyo ki tap sikile kote gen nèg ki abiye ak inifòm lapolis ki te fizye ebyen kèk ebyen sòlda pou Izo daprè sa lapolis di, men selon sa ebyen Izo menm fè konprann se 2 sitwayen pezib ke yo ta ebyen asasine, li pral ba yo monnen pyès yo, ebyen efektivman vre mesye a te pale, li pase de la parole aux actes, nan moman nap pale la a, moun kap pase o nivo de avenue Magloire Amboise, fòk ou trè pridan, si w konn jete dlo, jete dlo, si w konn priye, priye, paske 4 la, li mare 14, nan moman nap pale la a, o nivo de Chandmas, timoun gentan ebyen ap kouri anba katouch kap sot lekòl, moun ki tap vann nan espas la, yo deja ebyen leve komès yo, sak gentan kouri, sak ka sove sove, sak pa ka sove sove, kanta pou moun ki abite nan zòn nan, yo deja ap kite zòn avni Magloire Amboise la pou y al tabli katye jeneral yo sou plizyè plas piblik ki genyen anndan peyi a, y ap kite yon teritwa ki apèn vin pèdi nan moman n ap pale la a pou y al tabli katye jeneral yo nan yon teritwa ki poko pèdi. Kòm nou tout konnen l deja, emisyon sa se emisyon analiz san limit ki rete lakay nou. Nan mikwo a pou sèvi n se mwen menm Jean Luckens Louis, m pral ba w detay, m pral eksplike w. Nan semèn oubyen nan jou k sot pase yo, mwen te eksplike nou aklè e m te fè nou viv yon ebyen kantite videyo kote ebyen Izo anndan Vilaj de Dye li menm li ta pibliye. Videyo sila yo, mesye a te mete yo deyò aprè yon kout fil ke l di l te fin resevwa nan men youn nan chinwa ke l gen atè a ki fè l konnen genyen lapolis ki touye kretyen vivan ebyen pou dan griyen. Mesye a di si se pou li menm li pa pèdi sòlda. Li deklare ke se enjistis ke lapolis ap fè nan peyi Dayiti, y ap touye malere malerèz, se li menm ki gen zam ki gen bal, se Ti Lapli ki gen zam ki gen bal, se Krisla ki byen poze tèt frèt, se yo k bandi, lapolis pa janm atake yo. Nan men videyo sa a, mesye a ta pral ale pi lwen pou l di sa l te fè 12 mas 2021 an e 12 mas 2024 k ap vin la a ap bay egzakteman 3 lane depi ebyen anviwon 5 polisye swat ta pral bwè dlo bouch yo, vale batistè yo anndan Vilaj de Dye. Mesye a te di li pral rekòmanse, li pral pran baton pelerinaj li, li pral fè polisye yo wè grès nan kaka yo. Ebyen kite m di nou chèzanmi lafanmi, nan moman n ap pale la a, se anpil kout bal k ap pete. sekirite nan zòn Channmas la, moun deja ap kouri kite espas la, nou gen videyo, nou gen son, nou pral pèmèt ke w wè. Men an atandan kite m di nou, pa bliye nan emisyon m te fè ayè jedi 28 fevriye 2000, alò ayè mèkredi 28 fevriye 2024 la, mwen te di nou klèman, Pa pran pawòl Izo yo pou vèsè. Pa pran yo tankou m ta di w se timoun ki nan matènèl w ap moutre l chante, w ap montre l koulè. Lè mesye sa pale, li pale pou santan. Lè l pale, li frape ebyen pye l atè, loray gwonde, latè tranble. Se otorite nan peyi Dayiti ki nan gouvèneman yo, lè yo pale se kòmsi ebyen yo pa di anyen, yo di atè a plen tè. Men kanta pou nèg ak zam ilegal sila yo, Depi w wè mesye sa yo pale, ebyen yo pale, yo di verite. Efektivman vre, jounen jedi 29 fevriye 2024 la, ann al fè yon gade avè m kòman avni Magloire Ambroise li leve mes chers amis la famille. Dènye jou nan mwa sa a, 29 fevriye 2004, 29 fevriye 2024, bay egzakteman 20 lane depi Ayiti te swiv yon kawo nan moman n ap pale la a, menm kawo sa sanble sou wout repete, èske Ariel Henry l ap tou ret deyò? Èske mesye a l ap rantre se timoun li yo k ap fè dezòd, l ap rantre vin met lòd nan dezòd? Nou pral konn sa anndan emisyon Analiz Sans Limit, ann al gade avè m kòman avni Manuel Ambroise ye, aprè sa n ap fon kout pye bèlè pou n al gade kòman elèv ki nan lekòl Sen Masyal la li ye nan moman n ap pale la, ann al gade avè m. Zanmi entènot yo, enben wi, e se lapolis ki mete pye yo atè. Kote ke ti mesye yo di nou fò nou pridan anpil nan moman la paske e ti mesye ak zam yo, zèl sapat yo, yo pa nan jwèt nan moman ke n ap pale a la. Men lapolis te gentan vin pote sipò yo vini pou te vin nan rann popilasyon an e pou yo popilasyon pa dekouraje paske yo menm yo te oblije vin pran, yo te oblije vin deplase pou te vin nan sekirize popilasyon k ap kite lakay li, ki pa konn kote yo prale, lè w gade se ti pakèt, se ti pakèt anpil bal k ap chante nan moman ke n ap pale a la. Men ti mesye bri yo, ti mesye dcpj yo te gentan vini, vin nan perimèt la pou te gade kòman sa ye, moun yo a malèt yo k ap deplase, yo pa, san yo pa konn kote yo prale, men vwala, yo pa konn kote yo prale. Men nou tout anba gentan pa bon la menm, prèske tout zòn nèt nan peyi a, wi, prèske tout zòn nan peyi a nèt sekirize, gen bandi ladan, se prèske se bandi k ap feraye nan tout zòn nan, nan tout zòn nan perimèt Channmas la, men e pa sèl perimèt Channmas la, maten an la, zòn Vitelòm te gen anpil bal ki t ap chante, e kote ke yo fè konnen gen anpil moun ki pran bal, men nou pa konnen genyen ki mouri, men nou te oblije desann anba a, zòn Bèlè, Bèlè se anpil bal k ap chante, nan moman ke n ap pale a la, enben, zòn blòk anba lavil se prèske parèy la, pa gen anyen ki chanje, e zòn Maryani nou konnen ki deja yon zòn ki gentan pa bon deja, ki gentan bandi gentan fin pran l, enben, jodi a la se tou moun mache Salomon jan anpil moun te konnen lontan, ansyen tan, e zòn sa se te zòn tout moun ka vin ladan, vin achte, e men ti mesye yo di, enben, se yo ki dwe gen kontwòl mache sa la, enben, jodi a la yo te mete pye yo atè pou yo te rann popilasyon an envivab. Enben, se konsa moun yo k ap kite lakay yo la, nan moman la zanmi entènot yo gade, moun yo k ap kite lakay yo, paran avèk 2 timoun, san yo pa konn kibò yo prale. N ap raple ke la a, nou egzakteman o nivo de Magloire, wi, avni Magloire Ambroise. Pou moun ki konn zòn sa men k ta, ebyen, pèdi, ebyen, memwa yo, ban m eseye rafrechi memwa nou pou m di nou, nan anviwon sa a, konbyen batiman Leta ki nan zòn sa a, e pou m di nou ki kalte enterè Leta genyen nan zòn Magloire Ambroise nou wè bandi pran jounen jodi a. Kite m di nou pou m kòmanse byen rapid, n ap jwenn ministè touris ki egzakteman kole kole avèk ebyen ministè komès ki pa twò lwen tou ponpye ki se ebyen komisarya Pòtoprens. La a nou gentan pati pou 3 batiman ki trè enpòtan pou Leta. Pa twò lwen tou, n ap jwenn mes chers amis la famille, genyen ebyen fakilte etnoloji ki nan kwen an, genyen tou mes chers amis la famille, ebyen ansyen kazèn Desalin ki pa twò lwen tou, n ap jwenn palè nasyonal ki pa twò lwen zòn sa a, e pi devan palè a, n ap kwaze bab pou bab, bouch nan bouch, nen nan nen, je nan je avèk ebyen, n ap pale egzakteman de baz militè ki twouve l nan tou 2004 la. Ebyen kite m di nou, jounen jedi 29 fevriye 2024 la, kòm yo t ap di zafè kabrit pa zafè mouton, ebyen kite m di nou, bandi anvayi zòn nan, nan moman n ap pale la a, moun oblije kouri ap kite kay yo. Ann al fin swiv ansanm avè m, m ap vin pou detay. Gade yon granmoun mezanmi. yo prale non. Ti mesye met pye yo atè. Vwala, moun ap pase 2 men anlè. Avni Magloire Anbwaz. Moun yo sezi. E n ap raple n pa twò lwen Gymnasium Vincent ki twouve l nan ri Women an, mes chers amis la famille. E la n ye nan moman an, n ap swiv ansanm avè l. Ann gade. N ap kontinye viv ansanm avè l. Bagay yo ki konplike nan moman n ap pale a la. Polisye yo menm ki mete pye yo atè. Bagay yo ki vrèman konplike nan espas sa la. Dosye ki pa genyen, men yo pa. Donk la nou toujou o nivo, mes chers amis la famille, de avenue Magloire Amboise. Avenue Magloire Amboise pou kounya ki tounen yon va depi w ap pase fò w voye tèt ou adwat agoch pou konn kòman sa ye. Palè nasyonal pa twò lwen, lopital jeneral pa twò lwen, ebyen mache Salomon, stad Silvio Cator, se ebyen nan 2 pa sèlman n ap jwenn yo. Ebyen men kòman zòn nan vin ye nan moman n ap pale la a, aprè ke Izo anndan Vilaj de Dye mesye a, aprè ke Izo anndan Vilaj de Dye mesye a sòti, ebyen li fin di, li fin fè deklarasyon l, li fin di men kote l prale, men kisa l ap fè, aprè ebyen videyo ki t ap sikile e li menm ki te met dwòn li anlè selon sa l di sou tèt polisye yo lè yo ap komèt aksyon an, lè ke l di swadizan polisye, mwen m di, an di, mwen m ap di pito, de nèg ki abiye ak inifòm lapolis petèt, hein, de nèg ki abiye ak inifòm lapolis, men kite m di nou, pandan Izo, ebyen, t ap, ebyen, reflechi pou l konnen pou l te atake jounen 29, ebyen, fevriye 2024 la, nou te met pye nou atè a nou menm tou pou n al chache enfòmasyon. Ebyen, nan enfòmasyon ke nou chache, Jan pwovèb kreyòl la di l la, jan chache, jan twouve. Nou pale avèk, ebyen, kèk polisye e ki te, ebyen, petèt, ebyen, endekse nan, ebyen, dosye sa a, e nou pral jwenn enfòmasyon, mes chers amis la famille. Ebyen, selon enfòmasyon ke nou ta jwenn nan men polisye yo, yo menm ki ta komèt zak sila a, ebyen, mesye yo pral di, ebyen, lè n ap pale ansanm avèk yo, e yo chwazi rete dan lanonima, ebyen, kòm nou konnen, ebyen, travay ke nèg yo ap fè a, se yon travay ki vrèman difisil, en, se yon peyi difisil, se yon travay ki vrèman difisil tou, ebyen, mesye yo pral di nou, mesye sa yo nou wè ki mouri anba lavil la, selon enfòmasyon ke nou pral jwenn, se de nèg, ebyen, ki se toutè Izo, mes chers amis la famille, tande byen, se de nèg ki se toutè Izo, ebyen, gen nèg ki pral gen telefòn nan men yo, Nèg sila yo ak telefòn yo y ap kontakte pou y ap di men kilè ebyen bakòp la al pase. Y ap di men ki kote bakòp la li menm li rive pou ebyen nèg ki te nan zòn nan ki ta pral ebyen komèt zak kriminèl yo pou yo kapab retire kò yo nan espas la. Efektivman vre, lè bakòp la li menm li pral rive nan espas la, gen yon patnè, men ti patnè nou wè yo pran anvan an, Misye pran telefòn li, epi li rele, tande byen sa m pral di a. Mesye yo pran telefòn yo epi yo rele, mes chers amis la famille. Epi pandan yo rele, yo pral ebyen di men polisye yo rive nan espas la. Pandan yo pral di polisye yo rive nan espas la, ebyen polisye ki te nan ebyen bakòp la, yo rele ebyen piti ki yo di ki avèk inifòm nan, misye pa t gen okenn inifòm sou li. Se sa polisye yo fè nou konnen. N ap pale selon, ebyen sa, ebyen ankèt ke nou mennen. Polisye yo di nou, piti ke yo di nou yo pran a inifòm nan, misye pa t gen okenn ebyen inifòm sou li, men se pito yo pran telefòn misye nan men l, yo wè ke li ap ebyen kominike avèk yon lòt gwoup nèg, yo di ke men bakòp la ebyen fèk pase. Li mande nèg yo pou yo jwe pye yo, rantre nan lòt espas. Paske bakòp la li menm, li pase. Ebyen patnè ki avèk chòt la, yo pral kwaze misye pi devan. M di nou menm, m ap chache enfòmasyon pou nou. Yo pral kwaze misye pi devan. Men kwaze yo kwaze ak towo m pi devan, mes chers amis la famille. Yo pral ebyen pran telefòn nan men misye. Misye pral nan menm gwoup. Tande wi. Misye pral fè pati de menm gwoup avèk lòt piti ki te di, lòt piti ki te di men polisye yo jwe pye nou an. Patnè a, li pral nan menm gwoup ak piti sa a, ebyen yo pral wè mesaj yo, kote yo pral di misye, kòman fè w gen tèl, ou nan tèl gwoup epi w gen tèl mesaj sou telefòn ou. Mesye a moute machin nan, kòmkwa l pral bay polisye yo pawòl pou yo lage l, epi se nan aprè, yo pral tande misye jwenn yon apèl sou telefòn nan, yo pral jwenn misye, Izo rele sou telefòn nan, se enfòmasyon ke nou genyen, se Izo menm ki rele sou telefòn nan, epi l di mesye yo, se mwen ki gen zam nan men m, se mwen pou n vin atake. Se Ti Lapli ki gen zam nan men l, se li pou n atake. Epi l di polisye, epi Izo di polisye, ap jwe a polisye yo, selon enfòmasyon ke nou genyen. Pandan Izo ap jwe a polisye yo, e mesye yo, yo fèmen telefòn nan, nan figi Izo. Men sa k lakoz Avni Maglwa Anbwaz li jan n wè l ye jounen jodi a la. E mwen k ap bay enfòmasyon. Men sa k lakoz jounen, ebyen, jedi 29 fevriye 2024 la, gen gwo tansyon anba lavil la. Gen gwo tansyon nan è metwopolitèn nan, mes chers amis la famille. Dosye a ki ekstrèmeman konplike nan moman n ap pale la a, dosye yo li cho nan lari Pòtoprens. Pandan ke Ariel Henry li pa isit, li pa nan peyi a, mesye a fè gwo deklarasyon, li gen pou l bay pouvwa an 2025, men kòman lari a ye. N ap vin sou sa talè, hein, n ap vin ba w detay sou Ariel Henry, n ap vin ba w detay sou moun tou ke Muscadin mete atè. Nou pral di w tout bagay, men antretan, enfòmasyon an, li nan lakou palè nasyonal nan n ap pale la. Enfòmasyon an, li nan lakou palè nasyonal. Ki di Magloire Ambroise, ou di lakou palè a, ou di lakou tou 2004, ou di lakou, n ap pale de kazèn Desalin. Paske tout la yo, se kote polis la sipoze kontwole sou pwent dwèt. Ou di lakou Dede yo. Ou di lakou komisarya Pòtoprens. Ebyen egzakteman, ti mesye Ti Lapli yo nan tèt kole ak Izo, aprè videyo sa ke Izo te fin met deyò a, mesye a te deklare l ap met pye l atè, ebyen efektivman vre mes chers amis la famille, efektivman Izo mete pye l atè. E l mete pye l atè, li deja, ebyen, sa k te pase o nivo de Matisan an, sa k te pase o nivo de Maryani an, men l ap pase pou kounya a. Men l ap pase pou kounya o nivo de Magloire Ambroise, mes chers amis la famille. Yon zòn ki te trè safe, kote ke nan Chavann nan, 11 è, minwi, 1 è di maten, e lè sa a, moun ap sòti pou al achte spageti, al achte ti pen a ze, paske ou te gen yon kyetid despri nan zòn sa a, epi men nèg yo anvayi zòn nan, lapolis deja mete pye yo atè. Mete pye yo atè pou yo kontrekare ti mesye nan baz Izo ak baz Ti Lapli nan moman n ap pale la. Kòman Bèlè ye? Gwo koze wi. E nou yo rele tou teren an wi. E nou yo rele tou teren an. Ann al Bèlè avè m. Ann antre la. La nou Bèlè. Wè la nou Bèlè. Kolèj Sen Masyal, timoun yo ap kouri. E nou tande bri katouch yo. Nou tande bri katouch yo, timoun yo ap kouri anba bal, mes chers amis la famille. Pandan ke y ap pran ti pen ledikasyon, levasyon an, ebyen yo egzakteman ap kouri anba katouch. Kòman pou timoun sa yo pral aprann? Ann tande non. Ann gade. Ou tande? Yo bay gaz, yo bay gaz. Kolèj Sen Marsyal, o nivo de ri Lamar. Men kòman sa ye. Pandan polisye yo nan kwen an anba a, y ap fè kout bal ak ti mesye Izo, ti mesye Lapli pou yo repouse yo. Men nèg Bèlè, e menm, e menm yo menm nan, e menm kòkòda la, nèg yo anvayi. Ayisyen li ye gaz. Men kòman sa ye. An tan reyèl, mes chers amis la famille. Men kòman sa ye. Men kòman sa ye, mes chers amis la famille. Ebyen kounya, Ariel Henry ki pa la, misye sòti l al nan reyinyon. L al manje, l al bwè pediyèm. Ebyen men kòman Avril Magloire Ambroisier, men kòman Willamar ye. Kounya mande m kòman bò Sanbarena ye m ap di w. Bò Sanbarena, nou konnen nèg yo te deja pran deja, lè yo te fin pran Kafou Fèy. Yo desann nan mòn Titus. Yo desann mes chers amis la famille, kòman? Nan mòn Kafou Sentis, e sa wi, Kafou Sentis. Yo desann o nivo de bò simityè, bò Sanbarena, ann ale, ann fon kout pye ann ansanm avè m, si w pa kapon ann ale. Ann al fon gade kòman bò Sanbarena ye avè m. Men ni. Tande, men bò Sanbarena, ann al fon gade. Alò pral yon valè Wè, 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 wè. Sa e nan pikòp la yo met dife la, yon vye pikòp ki nan. Men kote ti mesye mete pye yo atè a. Enfòmasyon an tan reyèl e nou li ye. Men kote mesye mete pye yo atè, dèyè do simityè, bò Sanbarena, dife k ap mete, se bandi k ap mete dife yo. Ou pral wè yo plis ke 200. Yo rive jis nan ti, ti, wè apre Michel Orès la, wè lòt ti ri, wè, wè jan pase, pase alèz. Gade, pran tan w, pran san w, fikse imaj la, gade imaj la nan tout entegralite l. Gade imaj la m di w nan tout entegralite l e w ap wè koze, w ap wè bagay. W ap wè bagay gason. Nou pa la ak prèv pa bò isit. Nou pa voye monte. Jodi a, 29 fevriye 2024. Men fè, men prèv. Ann ale, ann gade avè m. Gade. Yo plis ke 200 wi menn. Gade. Gade, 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 gade. Gade nan fon imaj la, gade yon bagay. Talè pral wè, men y ap mete, y ap mete doum. Gade. Mete doum ladann nan. Wè, dife ap mete la, wè, wè. Wè doum nan ogmante dife a. Mete doum. Ou pral wè yo plis ke 200. Yo rive jis nan ti, ti, wè apre Michel Orès la, wè lòt ti ri, wè, wè, wè jan pase, pase alèz. Wè, wè monchè. Ou ko wè nèg la, men wè lè y ap monte. Ou ko wè nèg la, yo plis ke 200 lontan, men talè w pral wè. Gade nan fon imaj la. N ap wè koze. Gade nan fon. Wi, timoun avè yo la. Wè, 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 men, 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 wè, tout se bandi, tout se bandi, wè. Men, men, ap wè, men, gen yon valè toujou, wi, men. Men, wè a tout chen yo tou. Men, men. Oh, Bondye. Wè, èske w wè? Ou tande? Zanmi. Sa va ale papa. Kanpe nan mitan lari a. Kanpe nan mitan lari a. Sa e cha. Sa e cha. Sa e blende a k ap bay la. Nou konnen, nou konnen. Men sa k Ayiti a tande. Ayiti long play. Men sa k Ayiti a. Bagdad Ayiti. Donk èske nou konprann ke nèg sa yo pa nan pale met la yo menm? E aksyon yo fè? Nan mwens ke yon semèn, nan mwens ke yon semèn m di nou wi, Izo fè deklarasyon an e mesye a pase de la pawòl o zakt. Ban m pèmèt nou tande sa l te di a. Nou menm bò isi a, o nou, a nou, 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 nou pa konprann kòman nou fè bagay. Ann al tande avè m kòman Izo, Izo 5 segond wi, kòman l t ap pale. Ann al tande, ann al tande, ann al la granmoun, ann al tande, ann al tande. M sot wè. Talè a gon bagay m sot wè. M resi wè polisye sa yo se gang yo ye tout bon. Pandan m chita la, gon moun ki rele m nan telefòn, li di l wè gon machin blan k pase yon zoureke k make polis, li pran yon elèv lekòl, li mete l nan machin nan, e lè l rive pi devan li mete l atè l tiye l. M di manti! Kounya la, moun nan rele m, moun nan di m wi, men yo pran yon lòt moun ankò. Kounya mwen menm sa m fè, ok m met satelit mwen sou tèt nèg yo. Lè m mete satelit mwen sou tèt fatra sal yo, lè m mete satelit mwen sou tèt fatra sal yo, m pral moutre nou sa m wè. Nèg yo pran yon malere, yo mete l nan machin yo, lè yo rive pi devan avè l, yo fizye l. Satelit mwen te sou tèt nèg yo, M fè video a pou m moutre nou nan ki nivo nèg sa yo gang. Wè nan ki nivo nèg sa yo bandi. Ede m gade. Ede m gade. Gade pou n wè. Gade pou n wè sa k ap fèt la. Yo pran nèg la, yo mete l atè, epi yo fiziye l. Èske n wè? Nou lach vre. M resi wè kote n lach. Kounye a la, nou pral di nou danje, nou pral di n ap sèvi popilasyon an, wi. Manti. Nou fèk kare vide n atè. Bann grapyay. Ebyen vwala. Ou tande? Ou tande? Li fèk kare vide yo atè. Ebyen efektivman, chòy di chòy fèt, men kòman ebyen anba lavil la ye. Chòy di chòy fèt, men kòman mes chers amis la famille, avni Magloire Amboise la ye pou jounen jedi 29 fevriye 2024 la. Kòman, w ap mande m kòman bò Sanbarena ye, m montre w deja gason. Mwen montre w deja, men kòman bò Sanbarena ye. Nèg yo mete pye yo atè, nèg yo ap afwonte bèk pou bèk, fas a fas ak lapolis, echanj, echanj kout bal k ap fèt nan moman n ap pale la. Se echanj kout bal k ap fèt nan moman n ap pale la a, pa twò lwen Palè Nasyonal, pa twò lwen Tou 2004 ki loje ti mesye lame Dayiti yo. E la mesye yo ye. Nou konprann? E la mesye yo ye, pa twò lwen Tou 2004. Epi men pil kout bal k ap pete, mes chers amis la famille. Donk nèg k ap sòti nan kwen anba yo, kwen sa a, se riyèl Alèt, nèg yo ap sòti, ap desann. Wout sa a, li mennen w egzakteman bò Michelin, nan pye premye avni, pou lage w. Li ka mennen w Pisantnè, li mennen w Pòtay Leyogàn. Hum! M pa konn si w konprann non gason. M pa konn si w konprann kòman ebyen tout twazyèm nan nèt pou rive yon bon pati nan dezyèm sikonskripsyon an e gang ki ladann, nèg yo fè sa yo vle, yo deplwaye lè yo vle. Ou imajine w, nèg yo sòti jis nan gran ravin, tou pre Soudal. Hum! Nèg yo sòti jis nan gran ravin pou yo jwenn tout chan lib pou y ap desann, pou yo rive jis la bò estad Silvyo Katò, pou yo rive jis la, hein, jis la dèyè do simityè Pòtoprens. Hein? Pa twò lwen ri Kamo. Nèg yo deja anvayi plas Jeremi mes chers amis la famille. Yo te pase, yo te pran anlè, kounye a yo pran anba. Tout zòn sa nèt, li sou kontwòl bandi nan moman n ap pale la. Li sou kontwòl bandi nan moman n ap pale la. Anpil kout bal k ap pete. Sitiyasyon ki konplike m di nou nan peyi Dayiti mes chers amis la famille. Sitiyasyon ki ekstrèmeman konplike. La a, pa gen wout pa bwa. Pa gen wout pa bwa, malgre polisye yo mete pye yo atè. Se bout tèren paske men nèg yo ap, men nèg yo ap banbile anba a la, bò Sanmbarena. Men kote yo kanpe. Men kote yo kanpe, la avni Maglwa Anbwaz. Y ap fasilite ke moun sa yo kite lakay yo, paske si yo wè polis, polisye nan bren an, y ap gon konfyans omwen yo ka kite lakay yo pou yo sòti. Epi kou yo wè moun sa yo fin sòti, polisye yo ap retire kò yo tou, vi ke zòn nan vin p ap gen moun, bandi kwè ki bò Sanmbarena yo, y ap envesti plis zòn, y ap rantre plis kote. E men kòman sitiyasyon ye. Nan jou k ap vin la yo, pa mal, pa pita nan wikenn nan la a, nou pral tande koze, nou pral tande ke Avni Magloire Ambroise, Chandmas, w ap bezwen pase la a pou al achte yon medikaman pou fon, pou ale, pou ale, ou p ap kapab. W ap gen gwo tèt fè mal, ou p ap kapab jwenn menm yon famasi ouvè nan Bren an. Paske yn fwa ke mesye sa yo, yo rive, yo ateri nan yon zòn, yo rive nan yon blòk, m garanti w, yo pa kite l konsa. Sinon, yo t ap gentan kite Kafoufèy. Sinon, yo t ap kite Maryani, yo t ap kite Matisan. Depi nèg yo mete pye yo yon kote, yo tou rete la. E kalmason yo ye, depi yo pase yon kote, yo kite tras. E men kòman bò estad Sylvio Cator ye. Men kòman, mes chers amis la famille, avenue Magloire Ambroisier anba kout bal y ap pete jounen jedi 29 fevriye 2024 la. Ban m ban nou yon dènye son jis avan, jis avan ke mwen kite sijè sa a, paske nou tèlman gen koze pou nou pale jodi a, nou chaje pi mal pase Lapolòy. Ann ale. Wè sa yo, yo plis ke 200 wi menm. Alò pral wè yon valè wè, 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 sa ye nan pikòp la yo met dife la, yon vye pikòp ki nan kafou Sanmarin nan. Talè pral wè, men y ap mete, y ap mete doum. Wi. Y ap mete doum ladann nan. Wè, e dife y ap mete la, wè, wè. Lè doum nan ogmante dife a. Mete doum. Ou pral wè yo plis ke 200. Yo rive jis nan ti, wè apre Michel Orès la, wè lòt ti ri, wè, wè jan pase, pase alèz. Wè wè monchè, ou ko wè nèg la, men wè lè y ap monte. Ou ko wè nèg la, yo plis ke 200 lontan men, talè w pral wè. Ou ko wè nèg la menm. Tèlman gen efektif, men, y ap monte. Menm timoun ansanm avè yo. Wi, timoun avè yo la. Wè, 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 men, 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 wè, tout se bandi, tout se bandi, wè. Men, men, ap wè, men, gen yon valè toujou, men. Men, e a tout chen yo tou. Men, men. Oh, Bondye. Sou kote bal la ap tonbe, nan tòl la. Ban m fè w monte. Gad nan tòl la pou nou wè n ap wè kote bal la frape. Gade pou wè. Nan tòl la. Vwala. Èske nou wè? Èske nou wè gason? Èske nou wè koze? Zanmi. Wè kounye a yo kanpe nan mitan lari a. Kanpe nan mitan lari a. Ebyen. E pa fim k ap monte non. E pa fim k ap monte non gason. Se bagay serye k ap fèt la a, hein. Se bagay serye m di nou k ap fèt. Nèg gade, ranje ti kò w la a, mete kanson nan tay ou, di w pral frape nèg. Di w pral frape nèg, ebyen se sa k gen atè a la. Nèg yo mete pye yo atè, yo fas a fas ak lapolis nasyonal Dayiti, y ap pete kout bal. M kwè ke se si gon gwoup polisye ki oblije nan kafou stad Sylvio Cator la e Richard Raymond. Yo oblije la. Sinon, nèg yo te ka envesti plis wout toujou. E ann fon monte avè m rapidman, ay, m gon nouvèl ki cho la, gade la pou n wè. Ban m ba l yon ti zoom pou n konprann imaj la, paske anvan menm m pale de li, m vle nou konprann li. Gade l byen. Nou on vit, pa vre? Nou on vit. Anndan nan vit la, nou on grenn bal ki rantre. N a poze m kesyon nan kòmantè a, m ap reponn. Ebyen, vit sa n ap gade a, se egzakteman nan ayewopò Toussaint Louverture. Ebyen, anpil kout bal ap pete nan divès kote nan peyi a. Ebyen, men kòman vit ayewopò Toussaint Louverture la resevwa yon katouch, mes chers amis la famille. M pa konn si vit la mouri, m pa konn si l lopital. Men antouka, m wè tou a. M wè tou a, gason. Ebyen, men kòman sa ye. Pa bliye, Ariel Henry pa nan peyi a, mesye a deyò. Èske grenn bal sa a s on siy? Nou pa konnen. Men antretan, dosye a ki konplike nan moman n ap pale la a, o nivo de Bèlè, o nivo, ebyen, de, n ap pale, ann di, o nivo de Magloire Anbwaz, bagay la ki ekstrèmeman, e lè m di konplike, e pa ti bagay piti non, ekstrèmeman konplike, mes chers amis la famille, nan moman n ap pale la. Ebyen, mwen gen nouvèl pou nou, Vitelhomme Innocent a encore frappé, mes chers amis la famille. Non, gason, papa. Vitelhomme Innocent, mesye a fè koze ankò. E fwa sa a, m p ap bay manti, m p ap ban nou manti, gason, li frape fò. Vitelhomme Innocent frape fò paske mesye al kraze. Qui l'aurait cru? Qui l'aurait cru, mes chers amis, la famille? Vitelhomme Innocent, misye kraze mi, ebyen, e n ap pale de lekòl polis la ki twouve l sou wout Frè a. M ap repete l pou nou. Vitelhomme Innocent kraze mi akademi, mes chers amis, la famille. M ta fè nou wè imaj. Enjenyè, ou avè m fè mwen imaj la byen, byen rapid. Fè moun yo wè l la. Ok? Donk nèg yo kraze m di nou, zòn sa a ke lapolis depi byen dè tan l ap eseye ebyen retire Vitelhomme nan zòn nan, ebyen kite m di nou, se byen konte mal kalkile, Vitelòm Inosan li bèl e byen rive nan blòk la depi kèk tan, e pa jodi a mesye a rive non. Li rive depi kèk tan, epi kite m di nou, mes chers amis la famille, li kraze epi barye, ann di mi sa a ki nan lekòl nasyonal la. Kounye a, kesyon moun ap poze, si lekòl nasyonal la, li menm, hein, li menm ki, ann di, ki ebèje polisye, ki genyen tout, ebyen, tout kapasite sa yo pou yo goumen avèk bandi, menm jan nou wè y ap fè l sou beton an la a, pou l, men li arive viktim anba men Vitelòm Inosan. Donk, n ap poze tèt nou kesyon, vwala, imaj yo la. M pral montre w kòman Vitelòm li kraze m di nou mi. Donk sa vle di, si l kraze l, se ke li gon pwojè pou li. E pwojè l sanble gen pou li a, e pa yon pwojè piti. Se rantre anndan an, enstale l, fè l tounen baz militè l. Fè l tounen baz li. Ann al gade avè m byen rapid, mes chers amis la famille, ebyen, vide, ann di imaj kote Vitelòm Inosan li pratikman aneyanti yon bò nan akademi polis. Akademi polis m di w wi. M pa di w nenpòt ti kote, nenpòt ti kote ti sivil ka antre non. M di w akademi polis. Ann al gade avè m rapidman mes chers amis la famille. Paske bò isi a, tout sa n di l n ka pwouve l. Sa e klè. Tout sa n di n ka pwouve l. Men ni. Ann gade avè m. Men mi an. Li tonbe. Wa di kote goudou goudou pase, ebyen mi an tonbe. Vitelòm Inosan k ap frape. Se mesye Vitelòm Inosan k ap frape, mes chers amis la famille. E enfòmasyon ke nou gen an tan reyèl. E nou n ap pale la, sou sa k t ap pase èpòt la. Gade yon vye likenn sa papa. Wi, ann rantre, ann nou rive èpòt avè m, mes chers amis la famille ankò. Ebyen enfòmasyon ke m gen n ap pale la, Yon avyon ki t ap sòti Kiba resevwa yon bal aprè aterisaj maten jedi 29 fevriye 2024 la. N ap raple, depi maten, mes chers amis la famille, gen anpil kout bal ki t ap pete nan zòn Pòtoprens lan. Ebyen, Pòtoprens ki leve anba anpil kout bal, yon ti avyon, ebyen, yon avyon ki t ap sòti Kiba Gen yon grenn bal ki ateri nan kòtòf lestomak li. Èske n tande? Èske n konprann? M vle n tande, m vle n konprann. Èske n tande? Èske n konprann? Ebyen, nan ti avyon k ap sòti Kiba a, ebyen, li egzakteman, mes chers amis la famille, li pran kout bal. Oke. Donk, pou m montre nou, enfòmasyon yo pa kan, bon, oke. Enfòmasyon, mes chers amis la famille. Gade, DG, pa gen komisarya Pòtay Leyogàn ankò. Ou tande? Pa gen komisarya Pòtay Leyogàn ankò. Rapidman, ann kite èpòt. Ann desann. M tou teren. Yo rele m tou teren. Ann kite èpòt. Ann desann, mes chers amis la famille, o nivo de, ebyen, komisarya Pòtay Leyogàn. Kòman sa ye nan moman n ap pale la? Gwo zen. Nou vye nou menm sa. Ann al gade avè m. Komisarya Pòtay Leyogàn, depi kèk tan, k ap goumen pou l wè kòman l ta evite kèk bagay fèt nan zòn nan. Malerezman, mesye yo rantre anndan la a, yo boule machin anndan. Ann al gade avè m. Ann al gade, rapid. Komisarya Pòtay Leyogàn. Ann ale. Ann ale. Depi se bakòp kanndan tout ap boule. Ou tande? Tale, tale. Nèg yo genyen mèchè zanmi radyo kominikasyon. Yo mete dife nan komisarya Pòtay Leyogàn nan. Gwo zen papa. E gwo zen. Nèg yo met pye yo atè pou bon. A bon? Izo pa tap jwe. Izo pa tap jwe tande. M te di n sa, pa pran pawòl Izo pou vèsè. Pa pran l ebyen kòmsi bagay timoun n ap montre koulè nan matènèl n ap jwe avè l. En en. Mesye a li pase de la parole aux actes. M di nou sa deja, ann gade avè m. An tan reyèl, li egzakteman, mes chers amis la famille, midi 15 minit nan tout studio Salut Production, nan tout studio Lakay Nouvèl. Men kòman, ebyen, komisarya. Men kòman komisarya Pòtay Leyogàn nan li ye nan moman n ap pale la. Alon vi mwen menm sa. Men kòman sa ye. Men kòman li ye. Donk, mesye mete pye w atè pou bon. Avyon ap pran bal, timoun nan lekòl ap kouche vant ba, Hein? Nèg yo rive o nivo de, ebyen, ann di, dèyè simityè, bò stad Sylvio Cator, yo rive o nivo de avenue Magloire Ambroise. Donk, men kòman Pòtay Leyogàn ye nan moman n ap pale la a, nèg yo ki mete dife nan, ebyen, sou komisarya Pòtay Leyogàn nan. Nou wè l. Donk, n a di m pa t di nou sa. Donk, Izo pa nèg pou n pran pawòl li alalejè. An tan reyèl, an tan reyèl, wi, n ap jwenn yo la. Y ap vin la byen rapid. Sa vle di, bagay yo ki konplike, mes chers amis la famille, nan moman n ap pale la a, dosye a ki vrèman, ebyen, dejenere. Ann fè yon vire, bon, n ap tounen a nenpòt ki moman, nou ka tounen sou sa a nenpòt ki moman, men pou kounye a, m ta renmen fè yon vire sou komisè Jean Ernest Muscadin avèk nou. Komisè Jean Ernest Muscadin, mesye sa a ki fè gwo bout tonton aksyon. Men komisè a. Ebyen mesye a fè gwo bout tonton aksyon mes chers amis la famille. Komisè Jean Ernest Muscadin ki sòti nan silans li aprè nou te fin wè genyen finalman sitwayen an li menm ki te pran bal nan ponyèt la, m ta montre misye rapid, ann gad misye pou nou wè, m kwè sa, m kwè misye. Ebyen aprè misye te fin pran bal nan ponyèt, ebyen komisè Jean Ernest Muscadin li bay detay sou sitwayen sa a ki sou ekran m nan. Tande byen, li bay detay sou sitwayen sa a ki sou ekran m nan. Ann al tande detay komisè Jean Ernest Muscadin ak m. Èske se moun Maryani ou ye? Non, mwen pa la. Men ouk la. Ann ale. Men misye. Dieufort se nèg ke nèg gang Maryani yo arive koupe tèt li a. Rès Majedi gen bòfrè li ki se Gwo Maxo, ki se moun Okay, e ke madanm ni abrite bò baz MINUSCA tou pre mache jedi. Donk, li pa sekrè pou pesonn, li pa sekrè pou menm pitit Rès Majedi yo, ke Gwo Maxo se youn nan gang anlè yo ki t ap fonksyone. Donk, Rès Majedi pran bal nan ponyèt e li gen Ti Nè ki pran bal tou, aktyèlman la ki nan sid peyi a, k ap pran swen. Kisa k pase? Rès Majedi dèke l pran bal, li fè kontak avèk yon avoka, avoka rele yon majistra pou li, bon majistra fè konsta, e di ke misye pran bal. Enfòme de sa, m tcheke prèske 8 lopital nan depatman Sid la, yo di m pa gen moun ki pran bal nan bra. M ale lopital jeneral, pèsonèl yo di m non, negatif, pa gen moun ki pran bal nan bra. M tounen ankò, yo di m non pa gen. Paske rapò ki vini an, se yon rapò ki di ke moun nan blese. Nan bra. Men l pa di si l pran bal. Tande. Enfòme, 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 m fini pa konnen ke moun ki pran bal nan bra se Rès Majedi. Lè m debake lopital la, m mande pou non an, m jwenn non an. Lè m mande misye kòman l rele, li di m li rele Rès Majedi. Lè m di misye, sa w gen nan ponyèt? Misye di m li blese. M di misye, di verite a. Misye di m wi, komisè, m pran bal. E lè sa a, lopital la pral konnen efektivman ke misye bal te pran. Donk, papye k nan men misye a, se yon jij de pè k ba li l. Men misye di se nan komisarya. Alòske misye di se komisarya k ba li l. Manti, lè m rele komisarya Gresye, komisarya Gresye di m negatif, arete misye, yo pa abilite pou yo voye moun lopital, se yon lopital ki abilite pou voye moun lopital. Donk, w a imajine w misye pran bal, bon, misye fè kontak, e pa respè pou jij de pè a, e non jij de pè a, mwen oblije pran misye, mwen vini avèk li nan Nip, de fason pou l pa sove. Ok, donk aktyèlman. Nan moman n ap pale la, kote misye? Aktyèlman la, misye minote, misye lopital, e Sent Terèz. E misye ap pran swen kòm sa dwa. Men, gon pakèt moun k ap fè kritik sou rezo sosyal yo, yo fè konnen pa rapò avèk fason misye ap pale an, sanblere ke misye inosan. Bon, ou byen, yo byen di, sanblere ke misye inosan. Men, se pou n desann anba pou n al ranseye de misye. Dayè, m ap poze nou kesyon. Misye desann nan Pap Padap. Misye kite Pap Padap la, l pase nan yon kamyon gaz. Se ke l pa di. Dayè, misye di li kite Okay, l al travay tè. E l al travay tè anlè a. Kòman yon nèg kite sid peyi a pou di m al travay tè anlè sa a? Ok. Nou al fin tande. Nou poko fin ak komisè Muscadin non. Ann al tande yon pati nan vèsyon pa mesye a li menm. Ann ale. Kanpe la granmoun. Ann al tande yon pati. Ann ale. Ponyèt. Èske se moun Maryani ou ye? Non, m pa moun Maryani, moun Okay mwen ye. Kisa w t al fè Maryani? Rete m t al rete anlè a. Anlè ki bò? Anlè Kada, m gen kay anlè a. Kada nan Maryani? Wi. Èske ou rekonèt Boutba? Bon, m tande pale nèg yo anba, men m pa, e pa nèg yo m rekonèt. Ou poko wè misye fas a fas ditou? Non, m pako janm konèt figi l. Men, sa fè w al Okay w al pran swen nan lopital ou pa te, èske ou te gen papye nan men w epi poukisa jis Okay w ale? Bon, kounya la se pandan m fin pran bal la anlè a, kounya la mwen menm m gentan konnen bagay yo, m gen manman pitit mwen ki rete Okay la, m gen 3 pitit avè l. Kounya lè m vin rele l di m pran bal anlè a, li di m anbyen bon, w ap vin pran swen Okay men ou gentan konnen jan bagay yo ye, pase kòmandan Muscadin son, ou pral pase konbyen seksyon, li ka pase lè w te mèt wè w rive Okay lan lopital la. L ap fè entèvansyon, y ap vin pran w kant, Ya, yo konn sa, oswa 8 mwa pran w kant menm. La nou, ou menm se pou w degaje w, pou w pase nan komisarya Gresi a, epi kounye a pou yo ba w yon papye entèvansyon, epi kounye a la ou menm pou w ka vin lopital Okay la. Eksplike nou kòman w rive Okay, kòman trajè a te ye, nan ki machin ou vini, eksplike nou. Lè yon pap padam te vini. Bon wè lè m ap desann nan, m pran yon pap padap, lè m ap desann nan, Jiskaske kòmandan yo rive yo te kenbe papa dap la. Pandan pakou a, ou pa t janm moute yon machin kontenè ditou, yon kontenè gaz? Non. Moute, ou wè, si w ap mande polisye yo, moute yon machin gaz. Lè nou rive lan wout la, kounye a polisye yo kanpe machin gaz la. Kounye a la, nèg ki te pote gaz yo, yo di konsa yo p ap debake gaz, yo p ap peye, yo p ap peye chofè yo, pase pou yo. Polisye yo pase pou yo Ki bò w te moute machin gaz la? Lè ti? Ou moute machin gaz la de ki bò a ki bò? Yon pap padap ki te gen gaz sou li. Kounya la, kounya la polisye yo di konsa fò yo fè yon woulman avè yo. Kounya nèg yo ofri polisye yo 400 dola. Polisye yo di yo pap pran l, se 600 dola pou yo ba yo. Polisye yo t mande kòb sa? Wi. Kounya la, kounya la menm kote a vre, lan anba kote Lè w fin kite chalon kote komisè a konn mete nèg yo kanpe a. Kounye a menm kote machann gaz la bay 600 dola a vre, e te yo 3 nèg ki te pote gaz la, yo konplete yo bay li, epi n desann. Se konbyen katouch ou pran? Lè ti. Konbyen katouch ou pran? Bon, on sèl katouch li ye papa. Men èske w kapab esplike nou, èske nan moman ou pran katouch la te genyen bandi ki t ap tire a lapolis oubyen se bandi ki t ap touye kòn yo avèk pwòp bandi parèy yo? Bon, se lè m fin pran katouch la, pandan m ap travèse m fin pran katouch la, se lè a m tande nèg yo se yon pati nèg. Bandi ki tap touye nèg mayani kounya la se yon pati nèg mayani menm ki pran kouri ki moute anlè kote ye kada epi pandan yo moute a epi nèg yo menm moute dèyè bandi dèyè nèg yo nèg mondezi yo ap tire bal dèyè yo epi menm kote a mwen menm. Èske ou te fè pati gwoup gang ou te fè pati bò Dyefò Dò oubyen Boutba? Bon tan kòmsi m toujou tande pale ou konnen Dyefò a li menm se yo menm ki mèt tè anlè a m toujou tande pale nèg yo anba yo menm nèg sa yo rete nan bout anba pou vin anwo tèt boutba men mwen menm m rete anlè kada sa vle di kada gen anpil distans avè Maryani. E lakay ou menm ou pran katouch la? Lè ti, Lakay pa ou pran lè m sot travay mwen menm m pa t konn si gen afwontman. Ki travay ou konn fè? M plante ma, m plante ma, m taye tè m plante mayi epi patat. Wi pwa chous. Mariani wi. Wi pwa kongo anlè nan mòn dega anlè. Gen anpil. Sa se deklarasyon pa misye a. Mwen m di nou sa, n ap fè yon jonglaj. Hein? N ap fè yon jonglaj. Ann rive la. Paske misye t ap pi kabrit pou Djefò. Djefò se nèg ke nèg gang Mariani yo arive Ok. N al nan 2, n al nan 2 minit avè m. Bòfrè li. Kanpe la. Ann ale komisè Muscadin. Fin ban m zen an. Misye plase anlè a avèk mennaj li. Donk se jodi a pandan ke l pran bal la, misye desann Okay. Ya. Donk poukisa yon nèg pran bal, ou pase tout lopital sa yo gen anlè a, se jis Okay ou oblije pase. Poukisa k fè li pa t rantre nan lopital al pran swen? Li pase Sentfwa, li pase Sent Terèz, li pase pil lopital sa yo, li pase Fodèblan. Misye desann Okay l al pran swen. E kantèske li rive lopital Okay, li pa menm di si l pran bal. Misye di e blese l blese. E papye a mansyone efektivman vre ke misye blese. Ok. Swanyaj misye pran an, swanyaj sa èske se Okay li pran l, nan lopital Imakile a oubyen se depi nan lwès peyi a? Non, negatif. Lè misye pase, bra l te bandaye. Misye pase nan Padap, li desann Padap la Tigwav, li kanpe machin, li fè yon te rele bal wilib. De la etan misye rantre Okay. Donk mwen menm m t ap veye misye depi nan samdi. Fè jounen ap veye misye. Enfòme, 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 m di panse ke misye pa pase. Alòske misye pase nan kamyon gaz la. Men w al pran misye Okay, nou konnen gen yon pwoblèm jiridiksyon ki te poze, men èske ou pa ou pa gen pwoblèm pou sa? E pa bliye m se yon komisè gouvènman. Men komisyone pa le gouvènman. Si m komisyone pa le gouvènman, gouvènman etabli sou 27 000 kilomèt kare peyi a. Sa vle di ke mwen menm kòm komisè gouvènman, m ka reyaji sou 27 000 kilomèt kare peyi a. Yon nèg se bandi w ye, se asasen w ye, depi w vini nan nip, ou vin nan sid, m ap atake w. Answit, gen yon fizyon k fèt e antre mèt yo 6 pakè sa yo. Pakè Jakmèl, pakè Tigwav, pakè Ansavo, pakè Miragwàn, pakè Aken, pakè Okoto. Nou met tèt nou ansanm, nou sou menm gwoup. Donk depi w vin nan sid la, n ap. Men komisè, jan Ok. w wè l lan. E la m te bezwen rive, kanpe la. Ok. Komisè Jean Ernest Muscadin, mesye a fonn avèk plizyè lòt komisè gouvènman ki pa twò lwen li, nèg ki twò, ki zanmi li, ni komisè, ebyen, ou konnen nan depatman Sid, kèk komisè nan depatman Sid la, ebyen, mesye a genyen egzakteman lyen ak yo tout. Donk sa vle di, yon bandi ki sòti o nivo de Maryani k al kache Okay, w ap pran bwa. Yon bandi ki sòti Maryani k al kache nan Nip, w ap pran bwa. Sa vle di, nèg yo fon feso la a pou yo kapab, ebyen, rache, ebyen, taye zèb anba pye bandi, mes chers amis la famille. Donk komisè Jean Ernest Muscadin k ap frape. E malgre ou sonje dosye delimitasyon ki te genyen o nivo de avèk komisè Ronald Richemond an, mesye a di pa gen sa pyès. Pa gen sa pyès. Li se yon komisè gouvènman, li kapab ebyen entèveni kote l vle. Menm si se pa sa konstitisyon an di, men antretan, nan yon sitiyasyon espesyal, m panse ke y ap aji, ebyen, d'une manière spéciale. Se sa komisè Jean Ernest Muscadin, ebyen, li t ap tante fè nou konprann nan moman la. Menm si m ta wè je m atè toutan, se veye m ap veye enfo pou nou. Dènyè enfo ke m gen la a, se ke komisarya, ebyen, Pòtay Leyogàn nan sa boule. Sa e klè. Ebyen, kite m di nou, ebyen, pandan n ap pale de sa k ap pase an tan reyèl nan moman n ap pale la a, fòk nou di w tou, mesye n tande, an m montre w mesye a, men mesye a, men gason an, ki di se blese l te blese nan men an, ebyen, komisè Muscadin, se sa li di nan, an di, nan komisarya, se sa l di, li di lòt moun yo se blese l blese nan men, pou yo kapab ba l posiblite pou l al pran swen Okay, pandan ke l kite Leyogàn la, li kite Sent Kwa, ke anpil moun ap tante rantre la pou wè kòman yo ka pran yon ti swen Sent Kwa, yo pa ka jwenn aksè a rapid. Ebyen, mesye a kite Sent Kwa, li ateri o nivo de Okay, kòm kwa se la l gen manman e 3 pitit li, pandan l kite ti mennaj li ansanm avè l. Tande, se la l kite yo. Komisè, ann pale toujou. Si m komisyone pou pa gouvènman, gouvènman etabli sou 27 000 kilomèt kare peyi a. Sa vle di ke mwen menm kòm komisè gouvènman, m ka reyaji sou 27 000 kilomèt kare peyi a. Yon nèg se bandi w ye, se asasen w ye, depi w vini nan Nip, ou vini nan Sid, m ap atake w. Answit, gen yon fizyon k fèt e antre mèt di yo 6 pakè sa yo. Pakè Jakmèl, pakè Tigwav, pakè Ansavo, pakè Miragwàn, pakè Aken, pakè Okoto. Nou met tèt nou ansanm, nou sou menm gwoup, donk depi w vin nan sid la, n ap. Men komisè, jan ke w wè l lan, Ronald Richemond kòm chèf jiridiksyon Okay lan, li pa wè l menm fason ansanm avè w? Bon, li ka toujou pa wè l. Se yon dwa ke l genyen. Ok? Men sof ke. Pale nou de kenkenn nan non, komisè. Sof ke m ap kwaze Ti Lapli nan Okay pou m gade l nan je. M ap reyaji. Advienne que pourra, yon nèg fwa chèz avèk te gade w. Ok? Pale nou de kenkenn. Bon, kenkenn, jodi a la, misye fini pa tonbe. Misye fini pa tonbe paske misye t ap opere e di kote de Maseyan-Daken. Misye se alye bout ba ke misye ye. E misye kanpe anba, misye ap fè reprezay, ap fè videyo, bay presyon. Samdi apremidi, vè 4 è dapremidi, misye te debake lakay yon madanm yon avoka di kote de Fondènèg, li t al bay presyon. E sesi, yo te o nonb de 4. Donk, e, je kwa dimanch swa, ozanviwon de inè, 11 è edmi di swa, li debake lakay misye, li te jwenn misye, ansanm ak yon frè l. Men sof ke frè a pa nan ring nan. Aktyèlman la frè a ap reponn kesyon SDPJ nan sid e nan nip peyi a. Donk Kenkenn li menm, lòt 2 nèg ki te avèk misye yo, aprè anpil presyon, li oblije fè misye al bann 2 lòt nèg sa yo. 2 lòt nèg ki te akonpanye misye ki t al bay, ki t al rale zam sou madan avoka a. Ok. Nèg sa yo. Kote lòt nèg sa yo? Nèg sa yo absan. Nèg sa yo se 2 nèg ki soti Pòtoprens ki vin debake nan depatman an. Men nou gen enfòmasyon kòmkwa ke genyen yon sè yon frè Kenkenn alò ki nan komisarya Fondènèg la. Ya, efektivman wi, m te jwenn Kenkenn avèk bèl mennaj li ki se moun Tigwav anndan kay la. E te jwenn frè Kenkenn nan tou, mwayennan ke pa t enplike nan kesyon gang nan. Men sof ke misye gen dè enfòmasyon ke kle li genyen nan men l, l ap ban nou. Men gen seri de moun ki di se 5 moun. Bon, li pa 5, li se 4. Bon, wi, efektivman, wi, 5. Gen 2 nèg ki absan, m di w sa deja. Kenkenn deja tonbe. Frè a nan prizon, mennaj la m te relache l. Paske mennaj la, podyab, se dòmi l te vin dòmi avèk misye anndan mase an. Men mennaj la pa t konnen kiyès misye ye? Mennaj la pa t konnen. Yo pale avèk li, li di m komisè l pa t konnen, o gran jamè, okontrè l di m li viktim de kidnapin, yo te kidnape manman l, te gen papa l ki tonbe anba men nèg yo, li pa t janm konnen se misye nan gang. Se sa fè m pa menm lage l nan komisarya a, m di l pran afè l al lakay li. Gen yon videyo ki viral sou rezo a kote Kenkenn ap pale, ap konte vwayaj li e ke l se yon kriminèl. Men l pa avwe kèk sa l fè deja. E misye bouke pale. Men laprès pa bezwen konn sa. Laprès pa bezwen konnen, sof ke jodi a misye pa la. Donk, Sid la se konsa l ye, Gran Sid la se konsa l ye. Nou gen yon direktè depatmantal lapolis nan Sid ki kanpe tòf, k ap ede n batay. Nou gen aktyèl direktè lapolis Nip lan, ki se yon sòlda jodi a ki transfòme tèt li an ajan k ap pran gali depi 2, 3 zè di maten pou atake vakabon yo. M gen komisè Charles François, m gen vis delege, vis delege Daniel Poyon, m gen komisè Guy, m gen mwen menm, 2, 3 zè di maten nou nan lari a. Donk aspè atravè kesyon depo k t ap pede kase yo, ti vòlè ki t ap opere di kote de Bèken yo fè m konfyans, jodi a la yo pa ka fè anyen. Daprè enfòmasyon k ap sikile, nan Lomon te gen anpil tire, èske w okouran de enfòmasyon sa? Wi, te gen yon ti batay, bon, pa t gen batay vre, te gen yon egzèsis ant nou menm avèk ti mesye Bèken yo ki t ap fouye machin yo. Nèg sa yo pran plezi yo, chak 11 è, minwi, nèg yo pran lari a, y ap fouye kamyon k ap soti Tigwav, k ap soti Pòtoprens, k ap rantre nan sid peyi a. Donk, nou te siprann nèg yo, nou te pete yon machin, direktè depatmantal lapolis Nip lan te la, Daniel Prévost te la, komisè Guy te la, mwen menm mwen te la tou. Nou te debake, nou te al reyaji sou kesyon sa a. Nou pa t arete nèg? E laprès pa benyen konn sa, ok, sof ke nou menm nou mache ak tout materyèl nou. Wi, si n vle kite w atè, n ap kite w, si n pa vle n ap leve w. E se si lè n leve w, nou ka fè yon 2 semèn dèyè machin nan, menm si n pa gen mòg, li p ap deranje nou. Ok, nan Bèl Rivyè yo di te gon ti pwoblèm, moun ta manch long, èske w okouran de sa? Se yon direktè ponp nan nip peyi a. Se yon direktè ponp gaz, mwayennan misye e fèt madanm li, bon misye te rale yon 12 ke li te genyen li te tire. E aktyèl direktè depatmantal Nip lan, direktè polis la, li pran tan sezi zam sa, li anlve lisans e antreprenè sa, jodi a la misye pa gen ni zam. Li di nan moman an, yon nèg mèt ap fete, ou anvi tire 2 katouch anlè anvan w fè l, se mande komisè Muscadin, mande ebyen komisè nan jiridiksyon ebyen nan gran sid la, kòman w ka fè sa a? Hein? E mande l kòman w ka fè sa paske Nèg yo ap sezi lisans, y ap sezi zam, mes chers amis la famille. Dosye yo anpil, bagay yo ekstrèmeman konplike, e antretan kite m di nou, e dosye yo, e yo pa fin, yo pa fin twò yès non, nan Pòtoprens, nan moman n ap pale la a, n ap raple w byen, e nan anndan emisyon Analiz San Limit, pou jodi jedi 29 fevriye 2024 la, nou ebyen pale anpil koze, nou fè w wè anpil imaj, sitou ebyen imaj ki gen rapò avèk sa k ap pase nan moman n ap pale la a, o nivo ebyen de avni Maglwa Anbwaz kote ti mesye yo, yo anvayi lari a, y ap pete kout bal, gwo koze ap bay serye, nèg yo ap fè anba a, ebyen timoun tou ki nan ebyen lekòl e Sen Marsyal, kolèj Sen Marsyal e nan ri Lamar, y ap kouri e rantre, sa k te nan lakou a, y ap kouri rantre epi kouche ebyen atè plat, kouche sou vant, wa di bagay ti vòlò, wa di vòlò, antouka, e nèg ki petèt pa, nèg ki pa menm cheri 3 silabè, y ap fè moun k ap pran ti mòso ebyen ledikasyon kouri ebyen anba kout bal, mes chers amis la famille. Donk e nan moman n ap pale la a, se vrèman e katastwofik, en, e katastwofik. Donk e kòman e avni Maglwa Anbwaz ye, donk nou wè l, kòman e ann di Bò stad ye nou wè l. Donk bagay yo konplike, donk moun ap pede kouri, donk ti mesye yo la k ap pete kout bal ak lapolis, donk yo met pye yo atè, e kòman ebyen e ann di avni Kristòf ye tou, paske nou konnen avni Kristòf li pa twò lwen, en, avni Kristòf pa twò lwen, pa twò lwen e ann di pa twò lwen avni Maglwa Anbwaz. E se prèske nen ak nen ak e bouch, donk yo pa twò lwen. E kòman ebyen avni Kristòf ye, kote ki gen inivèsite ebyen INAGE a, fakilte INAGE anba a, kòman sa ye. Donk nou pral, n ap fè yon kout pye, nou ti bout videyo byen rapid n ap fè w wè kòman avni Kristòf ye. A konnen menm nou pa janm pale san n pa vin ak prèv, e sa ak fòs nou bò isi a, nou toujou pale ak prèv e lè nou montre w yo, nou montre w yo an tan reyèl. Donk vwala, Men kòman ebyen avni Christophe ye bò ponp lan mes chers amis la famille fò moun trè prudent paske moun ap kouri vreman kouri kite espas la m kwè sa vwala men avni Christophe nou ann fèl la pito nap jwenn bon kalite imaj la granmoun aranje w men imaj avni Christophe mes chers amis la famille ann al gad la ann al gad vwala men imaj avni Christophe. Nan moman n ap pale la, donk se mache prese, se moun ki ak ti pakèt nan tèt akoz deriv ki genyen epi tou akoz deklarasyon ke Izo anndan Vilaj de Dye li menm li te fin fè, ebyen se konsa dosye a li ye nan moman an pandan kontinye gen anpil katouch k ap pete o nivo de ebyen e Wi Joseph Janvier. Sa e nan pikòp la yo met dife la, yon vye pikòp ki nan kafou Sanmarin nan. Talè w pral wè, men y ap mete, y ap mete doum. Vwala. Y ap mete doum ladann nan. Wè, e dife y ap mete la, wè, wè. Lè doum nan ogmante dife a, mete doum. Ou pral wè yo plis ke 200. N ap raple ke nèg sa yo, se nèg, e anplis, plis ke 200 nèg sa yo, yo ebyen sòti nan vilaj epi anndan Gran Ravin. Se te emisyon Analiz 100 limit ki te rantre lakay ou pou nou te kapab pote pou ou, ebyen kòman lari a ye pou jounen jedi 29 fevriye 2024 la, nan mikwo a pou te sèvi ou, se te mwen menm Jean Luckens Louis. M ale, n ap kwaze nan yon pwochèn emisyon Analiz 100 limit, se a trè byento, men se p ap yon 29 fevriye 2024 ankò, men se ap yon premye mas 2024. Tchaw, a la pwochèn.